Anfòm wi kòkòt. E ou menm, ou anfòm? E ou bezwen kay Tapachula, pa vre? E cheri, ban m di w, se pa sèl ou menm ki bezwen kay, se e m gen zanmi m ki bezwen kay, m gen fanmi m ki bezwen kay, e la sèl choz ki fè nou pa jwenn kay pou nou desann, pou nou repoze nou apre nou fin twomatize anba raje sa, se akoz Ayisyen ki rive anvan an, se mache nwa y ap fè ansanm avèk kay nan Tapachula. Ou konn sa? Y ale, yo lwe 2 a 3 kay. Ou menm ki vin pa dèyè, y ap mande w pou ba yo 3000 a 4000, menm 5000 peso, yon Ayisyen mande m yon lè pou yon kay. Kounye a ou menm, ou konnen, gon moun ki di w ke kay lwe a 2000 peso, a 2000 oubyen 1500 peso, ou ofri yo li, yo p ap ba w li. Sof ou pran l, paske kay la gentan nan men l, se li k ap peye l. Se li menm, si w al pale avè mèt kay la, mèt kay la p ap menm gade w menm, paske l ap di se moun sa ki lwe l nan men l. Zanmi m, pwòp Ayisyen an, ki ta sipoze ede pwòp Ayisyen parèy li a, se sa l ap mache fè nan Tapachula. Se sa k fè ou menm ou pa jwenn kay. Ou menm ki nan yon zòn ki konnen ki gen kay disponib, ekri l anba videyo sa. Fè pwòch ou a konnen, pwochen w lan konnen. An nou sispann pwofite de lòt, an nou ede lòt. Len ede lòt. Pa pwofite. Paske li pa genyen, menm jan ou pa genyen an, li menm tou li pa genyen pou pwofite de li. Se chèche w ap chèche, menm jan w ap chèche a, se chèche l ap chèche tou. Se pa paske w vle gen plis ou pa vle ede l la ki fè w pral avanse. Paske depi se bagay enjis w ap fè baz, kote w ye a lè w arete w p ap janm fè avan. Ede yon pwòp Ayisyen parèy ou, si w konnen gon kote ki gon kay, ekri l anba videyo a, fè l konnen gon kote ki gen kay. Zanman m, m ta swete w jwenn kay pou w rete paske mwen menm jiskaprezan, m gen 5 moun lakay mwen la. M gen 5 moun lakay mwen ke m resevwa paske yo pa jwenn kote pou yo desann. Paske mechanste Ayisyen ap fè, se sa Ayisyen ap fè, se mechanste ki nan san l, m sezi yon pèp gen mechanste nan san l konsa. Sa ou pa ta di se yon bagay natirèl. Moun nan, li plis anvi fè w mal ke l fè w byen. Cheri, m ta swete w jwenn kay, e m ta swete moun sa yo konsyantize yon lè, pou yo di, a, se menm nou menm nan, se menm nou menm nan, e pa se m pi entelijan. Si w te pi entelijan oubyen ou te pi bon, ou te siperyè pase m, se pa la w t ap ye nan Tapachula. Se pa wout a pye w t ap pran pou soti jis kote w soti a pou rive la. Ou fè 4 a 5 jou a 6 jou, gen moun fè 10 jou ap mache nan raje jis pou rive la. E pa la w ta ye cheri. Ou pa enpòtan, ou pa enpòtan la, gèt manman w.